Ann gade videyo sa ansanm avè m. Kote ke Uncle Kendji ap pale yon ta de bagay ki vrèman verite. M ka eseye konprann ke ou pa renmen misye, ou pa renmen fason l, li pa rive sou ou. Men li gen ta de verite ke l ap pale kote ki vrèman chokan. Prete m yon ti atansyon, sèl sa m mande w. Prete m yon atansyon, fokis ansanm avèk videyo sa, epi w ap konprann kisa l ap di an. E pa bliye di m kisa w panse, ban m ide pa w nan espas kòmantè a lè w fin gade videyo sa. Anpil Ayisyen, yo pa ka fè diferans ant yon asyèt vyann ak yon asyèt kaka, avèk yon plat kaka. Paske, chak fwa nou fè 3 pa an avan, nou fè 4 pa an aryè. E vin gon bagay ki gen la, fòk nou fè trè atansyon. Pèp la gen foli leta, vle pran de desizyon nan plas leta. Alò ke se pa yo menm yo te nome. Nou gon leta ke l'on veuille ou pas. E gen de bagay se leta k pou fè l. Konsa tou, se pa tout moun nou wè yo poko akize oubyen kenbe a zam k ap kidnape nou, vyole nou k pa bandi. Gon pakèt bandi degize nan rezo a la ke bandi voye devan vin pran pòz se dyalòg. An reyalite, bandi yo se hit yo bezwen fè. Pa gen ankenn anyen k ap regle nan live yo vre. Se hit yo bezwen fè. Yo bezwen plis moun wè yo, yo bezwen odyans pou yo enpoze yo. E malerezman yo gen de ajan ki la k pou fè sa. Jounen jodi a la, kòman w ta konprann yon gwoup ti vagabon, malandren, banliyeza, yon gwoup ti chenpanze vòlè, yo fin tiye pitit nou, vyole pitit nou, kidnape pèp lan, koupe tèt yo mete sou kloti, foure yo nan fè kay, fè yo kite zòn yo, demenaje, boule dènye bagay, vòlè machin, vòlè moto, vòlè machandiz, vòlè komès, tire sou machin, fè tout moun dezète katye lakay yo, tiye dènye moun, tiye prezidan, debalize lekòl, legliz, lopital, boule sa, bloke dènye katye, fè moun nan lwès sove kite Pòtoprens. Sa k mouri nou konnen, sa k mouri nou pa konnen. Anpil ti jenn fanm sibi zak malonèt anba men bandi yo. Epi jodi a la, yo bezwen dyalòg. Yo prèske fè nou mande yo padon nan live, kòmsi se nou k te bandi a. Mwen menm jan m wè n ap pote yo sou do a, e kòmsi se nou k te bandi. 35 mil moun nan live ap venere, adore, pran pòz y ap pale avèk 2 ti bandi kokorat, 2 ti banliyeza fatra k ap fè diskou. N ap fè diskou ansanm avèk yo, n ap mande yo gras, n ap mande yo padon. Gen de bagay yon moun fè, gen de nivo ou gentan rive, pa gen lòt bagay ke mouri. Al nan prizon, mouri oubyen arete w pou sòti nan sosyete a. Jounen jodi a, nou vle fè konprann ke yo viktim de sistèm, yo viktim de leta, se leta k koz. Donk nou menm menm ki pa kenbe zam, ki pa t al vòlè, ki viktim anba men yo, a nou ye nou menm? A nou ye? Donk nou vle fè m konprann ke fòk mwen chita avè yo pou nou fè dyalòg. Ou konnen anvan m chita avè yo pou nou ta fè dyalòg, fò demen maten, fò nou ta gen youn nan sè nou yo oubyen frè nou yo k mouri, manman nou oubyen yon pitit nou k mouri. Epi pou m ta wè ke n ap fè menm diskou a. M ta swete tout moun ki te nan live yo, anvan nou mande dyalòg ansanm avè bandi yo, pou nou gen youn nan fanmi nou yo k mouri an Ayiti. Yes. Pou nou gon pitit nou, frè sè nou, nou leve pou yo fout yon bal nan tèt li, oubyen yo vyole l, oubyen yo tiye l, nou jwenn li mouri, yo tiye yon manm nan fanmi nou, m ap wè si n ap gen menm diskou a. Bann chenpanze. Nou vle fè m wont, oubyen nou vle fè m ke m pa vle lapè, paske m pa vle asosye a bandi, m p ap janm asosye a bandi. Dayè menm mwen menm mwen viktim, m ap toujou di sa. Fò nou ta leve frè m nan ban mwen. Leve pitit moun, frè, sè ki mouri. Polisye, polisyè sa yo ki mouri. Paran sa yo ki te gen dlo nan zye, pitit yo sòti ki pa antre a. Tout filozòf, tout entèlektyèl ki mouri, ki pran lari k al travay ki pa antre yo. Fò nou ta remèt yo. Nou twouve nou sanwont anpil. Pou n ap vin nan live, vin pawaze kò nou, pral mete tèt nou anlè a, pou pèp la meyè wè nou. Ki t ap vin pale, vin mande bandi yo gras, sipliye yo. Poukisa? Non. Yo pa bezwen depoze lèzam. Lè a rive, yo pral mouri. Se pa yo pè mouri. Oh, m tande y ap di yo pè mouri. Yo pa ta renmen mouri. Waw! Yo pa ta renmen mouri. Enben, nou pa ta renmen mouri. Bon, nou pa t renmen. Oh, nou te konnen. Nou te pa t renmen mouri konsa. Bon, nou tiye pitit moun. Nou t ap ri m anpil. Bann sanwont. Paske otomatikman kokorat sa yo monte nan live, ni mèt live la k pran yo a, fò nou ta sinyale live la o maksimòm pou nou desann live sa. Men non, n al gade, nou voye kado. Nou voye kado ba yo. N ap fè dyalòg. Nou tout te gentan se sou moun nou sou moun. Se pou, kòman bagay sa, ONU, òganizasyon entènasyonal yo pran nou tout pou yo fè dosye pou nou, paske se yon bann vòlè nou ye, vòlè degize nou ye. Yo voye nou devan, vin kabwe pèp la. E vre, nou fin fè tout bagay sa la, epi aprè pou moun ta gade nou nan zye, fò n ta repare peyi a. Fò n ta remèt pitit yo, pitit moun yo lavi. Fò n ta, gade nou gen anpil bagay pou n ta fè. Afè kesyon vin mande dyalòg, je ne sais pas, je ne peux pas, krèk ti bèt koko mouton. Bon prizon pa menm gen plas pou nou menm, e simityè k gen plas pou nou. Kolangyèt.